jodi a. Zanmi pa m ayisyen yo, ann chanje bagay yo. An 2020 ye, ann chanje bagay yo, ann chanje mantalite nou. Ou gon chanèl, m gon chanèl. Ou rele m pou di m, alo, Dino, ann fè yon echanj abòne, w ap abòne avè m, m ap abòne avè w. Imajine w, wi m fè l, m abòne avè w, w abòne avè m. Sèt. Epi, ou pa aktive ti klòch notifikasyon an. Lè m lage yon bagay, pou w wè l, lè w lage l pou m ka wè l. Just abòne. Abòne sa li nil. Se vre ou gen abòne a k rive nan yon nivo, men lè w lage videyo, kiyès k ap li yo? Hum? Kòman n fè egoyis konsa? Ou menm wi, avan m ap pale, kòman w fè egoyis konsa? W ap mande m abòne, Mwen kap fè abònman avèw la, wap abòne avèm map abòne avèw ki bon pou ou bon mwen, wap fè fake, ou pa vle fèl byen, ou vlem fèl byen pou avanse. Yes, pa gen pwoblèm. Men lèw rive pi devan, kisa kap pase? Wap gen pwoblèm. Paske tout sa wap pran yo, wap konpile yo ansanm yo, se dotri yo ye. Dotri pa janm rive lwen. Lap detwi nanm ou zanmim. Tande, ann pran konsyans. Ann pa janm bat poun fè sa ankò. Pa janm fè sa ankò. Si ou ap fè echanj abòne ak yon moun, make sure ke ou fè l byen. E sa l ap fè pou ou al fè l byen an, se pou reyisit. Kisa k gen? Nou gen yon sèl objektif. Sa ka rive, lè w dekrive objektif pa w la, li gen yon ti sans ki diferan de pa m nan. Men, nou gen yon sèl objektif nan yon sèl kò. Kò sa ki se YouTube. Imajine w gen 202 milyon moun k ap sèvi yon sèl Dye. Sa vle di yo gen yon sèl objektif nan yon sèl kò. E menm jan tou pou YouTube, nou gen yon sèl objektif nan yon sèl kò. Kò sa l pa lòt zanmi m. Ki se reyisi an YouTube pou popilè, w ap fè kòb, w ap fè tout bagay. Senp, m pa gen pwoblèm. Trik ou itilize a, m swete w itilize l byen. Se yonn nan rezon tou, yo pa ka konprann nou a chak kote n rive. Wi, Ayisyen son bèt ki entelijan k fò. Men nan fò nou an, nou depase twòp, nou kite vòlò dèyè. Ok, jan n ap fè bagay la, se vòlò l ye. Se visye l ye. Ann pran konsyans. M fè l pou ou, w ap fè l mwen. M fè l 2 minit pou ou, fè l 2 minit pou mwen. Yes, sèt. Imajine w, oparavan w te abòne avèk yon chanèl pandan w potko genyen. Oh, tout jounen w sou li depi yo lage yon bagay ou kouri al gade l. Paske w te aktive ti klòch notifikasyon an. Bon m fè l avè w zanmi m ou pa vle aktive ti klòch la. Hein? E lè m lage pa m nan, sa k ap gade l? Lè w lage pa w la, sa k ap gade l? Kounye a w pral ekri ti tantine, m lage yon videyo gade l, m lage yon videyo gade l. Non! Men si moun nan ta abòne, sa w fè a rive sou li, l ap abòne zanmi m, l ap abòne, l ap aktive ti klòch la. Oh! Konsa n bezwen rive a? Ah mezanmi, ann pran konsyans. Sa a pa, sa a pa, sa a pa ka, sa pa ka kontinye. Konprann? Sa pa ka kontinye. Si nou kòmanse sous nou an ak dlo sal, tout rès ki dèyè l la, rès sous la ap koule dlo sal. Pwòpte tèt sous nou an, pwòpte tèt pwojè nou an, pwòpte tèt objektif nou an, pwòpte sa n gen pou n fè a, epi pou n ka reyisi byen. Zanmi m, pa dekouraje nan rèv ou a non, m pa di sa pou dekouraje, men apre videyo sa a m swete ou swiv enstriksyon yo, ou fè l byen, e moun k ap fè l avè w la l fè l byen pou w ka reyisi. Si w swiv sa yo, ou fè l byen, w ap yon sitwayen onèt pou demen. Men si w kontinye jan w ye a, jan w wè y ap pale de Jojo a, Jojo m pa konnen si se manti men m felisite manman m ak papa m paske yo te ban m yon edikasyon pou m pa rive nan nivo Jojo a. Mwen m pa pral twò lwen pou m ap ofri moun mon kach, mon kach la va rive, ou konprann, 3000 goud, 3000 goud la va rive. Sa yo, kòman yo ye? Kisa k pase? Jovenel pa ka rive kounya pou l fè yon deklarasyon prèske pou tout moun kwè ladan, nou oblije ap kouri. E pou n fè sispann vann konsyans nou pou 1000 goud. Pa egzanp, n al vote pou 1000 goud. Lè n fin vote pou 1000 goud, lè l a pran pouvwa. Aprè, kiyès ki pral fè djòb sal yo? Nou menm. Al manifeste pou 1000 goud ankò. 1000 goud la, Ou fè l nan yon jou, sèt, ou vote pou moun nan, moun nan bon, ou fè l nan yon jou. Men ou fè 5 an ap soufri, moun nan ap peze w, l ap met pye sou kou w. Ou pa ka manje. W ap di mesye m te vote entèl bagay yo te mal pase. Men fò w sonje, se pou 1000 goud. M sonje ansyen senatè Andris Riché sou Nòdwès te di konsa, lè moun yo t ap pale mal, li di, se pou ki, se pou, se pou ki panye pen, swa yo te vote l ou kivèt pen, m pa sonje bagay la egzak, yo te vote l, yo pa ka vin revandike kounya. Yo te manje pen yo a deja, li menm ki te l jere pouvwa l la. Sèt, imajine w, yon senatè pa ta ka kanpe pou l di yon pèp ki te vote l sa. Ebyen nou menm mezanmi, ann eseye chanje bagay yo, ann eseye bay yon leson. Tankou nan ti bagay ki pase otrefwa a, gen anpil nan nou k ap pale de Johnson ki di yon pawòl. Mwen menm se pa sa Johnson di a ki enterese m. Se sa ke m vle korije lakay mwen an. Gon pòs m te konn fè m pa fè l ankò. Gon kòmantè m te konn fè m p ap fè l ankò. Sèt. Se vre, li jwenn sipò nou nan anpil bagay, li popilè yo, sèt. M dakò. Men nou menm tou, nou pa, ògèy sa n genyen an, nou joure, n joure, n joure avè l la, chanje l an siksè. Nou ka fè siksè avè l. Kòman? Nou vann peyi nou yon lòt jan. Gen etranje k ap poste vye imaj. Nou menm nou kòmanse lage bèl imaj. Gen de bèl imaj m wè moun y ap lage de Jakmèl, Labadi, lòt kote. Ann lage yo. Sispann pran wè kote on moun ap tranpe nan san n gentan prann nou lage l. Nou pa jounalis mezanmi. Menm jounalis la lè l ap moutre l li gen on pati l moutre l gen on pati l pa bay men se travay li l oblije fè l. Men nou menm poukisa n oblije fè l? Menm nou menm ankò k ap detwi pwòp kominote nou an e aprè nou vle lòt kominote ke n rive a pou yo asepte nou jan nou ye a e yo te gentan konnen nou mal lakay nou. Nou pa t gen on bon konpòteman. Hein? Imajine w Premye bagay m pral di nou, yon bagay m pral di nou, gade a paspò nou, gen kote n rive avè l, li pa gen twòp valè non, li pa gen valè. Li pa gen valè, pase yo di a, Ayiti peyi pòv, ay. Waw! Ann eseye chanje sa. Silvouplè, youtubè yo, youtubez yo, ann eseye chanje karakteristik la pou n wè si n ta reyisi pi byen. Gen yon fòmil lè n te lekòl ki di A plis B. A plis B a lè w devlope l, ou jwenn anpil. Anvan w jwenn, ou fè anpil monte, desann, vire, tounen, anvan w jwenn rezilta final la lè w vin devlope l pou w vin rive nan pati A plis B o kare a. Ebyen zanmi m, rèv ou a, si w mete l pa A plis B e w devlope l, onètman, W ap reyisi. E reyisi a, w ap reyisi pou de vrè. Kòman w ta konprann? Ou vle kreye yon fòtin epi w pa vle kòmanse l byen. Ou vle kreye yon fòtin, men w pa vle kòmanse l byen. Sa m vle di? Gad! Si m se yon youtoubè, m se yon atis, m ap fè kòb. Yeah, yeah, m ap fè kòb, moun konnen m, m ap rantre kòb, e, pa egzanp, e, Panch fè kòb, men konbyen kòb li fè pa ane, pa mwa. A, m gen ògèy tou. Guy Wewe, men konbyen kòb li fè, m gen ògèy tou. Ebyen, Guy Wewe te pran tan l pou l te konstwi fòtin sa a ke w wè l ap fè 30 000 pa mwa, 40 000 pa mwa, 20 000 pa mwa. Li te pran tan l pou l te konstwi l. E l te konstwi l. Li te konstwi l byen. Zanmi m ann konstwi pa w la byen. Se dènye tan ti youtoubè ki ap vini yo, sa yo pa vle konstwi fòtin nan byen menm. E lè yo rive pi devan yo bloke, lè sa yo gen tout trik pou yo pase, tout vye trik pou yo pase. Ayisyen toujou konn tout vye trik pou yo pase men, si w toujou sonje kòmansman pa janm fasil. Fòk ou travay di pou reyisi. E lè w reyisi a, tout moun ap bat bravo. E bat lè w reyisi, demen si Dye vle pou w ka kanpe, pou w ka di yon moun men kòman m te reyisi, men pakou reyisit mwen an, men jan bagay yo te ye, men jan m reyisi jodi a. Felisitasyon, ou menm ki reyisi. Sa ap di, bat bravo. Kiyès ki pral jwi l aprè? Ou menm ki pral jwi l. Avèk moun ou vle. Fanmi w, zanmi w, moun ou vle wi. E sa k fè m di w zanmi m, pa dekouraje. Sa w tout sa w ap fè, panse pozitif. Fè l byen. Pa kite moun gache objektif ou a poutèt yon kritik. Se te zanmi w Dino ki te pot sa pou nou. Ayy! A bon antandè, salut!